Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? E sèjousi m pa tèlman pote m byen, se sa k fè nou wè m pa tèlman pale sou aktyalite e sou komin Janrabèl. Men sè dènye tan ke komin ap travèse yon kriz, ke mwen menm m te pale de sa deja. Nan tout podcast mwen yo m toujou denonse deriv ki genyen nan komin nan, de sitwayen notab nan vil la ap fè de moun ou te panse ki se moun yo te ye. De moun sosyete a pran pou moun serye. Pou moun sosyete a pran de notab. E poutan moun sa yo se moun ki toujou ap kraze brize. Se moun ki toujou ap voye wòch san ke pou lòt moun pa wè l. Sè dènye tan, Janrabèl ap travèse yon kriz sekiritè kote prèske chak tan ou tande yon moun mouri. Si yo pa rache l, yo lapide l, yo boule l, oswa yo tiye moun nan, yo vin lage l nan yon pisin. Men, m te toujou pale de sa yo. Olye nou te mande m kote m ap jwenn dè enfòmasyon, nou pito di m te gen foli kandida. Men pa bliye, tout moun pa ka menm jan. Tout moun pa ka ranpè menm jan avè nou, tout moun pa ka san kolòn vètebral menm jan avè nou, tout moun pa ka souflantchou menm jan avè nou. Konbyen seri de tan, konbyen tan meri a fè pa fonksyone? M pa tande nou pale. Konbyen tan majistra a fè Lèzetazini ke l pati sou Biden? On pakèt vwayou k anba, ki wòl lameri? Nou pa janm di anyen. Konbyen tan lajistis nan bouk Janrabèl ap deriv? Gen de seri de jij ki mele nan tout koripsyon. Yo mele nan tout bagay. Yo jij e yo mèt yo pati alafwa. Konbyen nou pran ki vin pale de sa? Hum? Pa gen youn nan nou. Men lè gon moun k ap denonse yo, nou toujou kanp vin kanpe an kwa kont moun sa. Nou pito di moun sa ki sesi, moun sa sela. Ebyen jounen jodi a, e pa n ap wè l, e pa n kòmanse fè manifestasyon? Konbyen fwa nou k leve fè yon manifestasyon pou nou di wout Pòdepè a nan eta li ye la li pa kapab, fò lameri di yon mo a tout direktè TPTC a. Konbyen nan nou DINEPA ap gen pwoblèm, pa gen yon moun ki pale de sa. Humm wi. Pa gen nan youn ki pale de sa. Men gon lè k ap rive depi nou pa pran l oserye Jan Rabèl ap vin enpratikab. Y ap met nou tout deyò e lè sa n a di n te pale nou. Konbyen nan nou m te di nou lopital la, jiska mentnan lopital la ap gen gwo pwoblèm grav ladan l. Jis konbyen nan nou m te anonse sa, anbilans lan. E pa nou kòmanse ap wè yo. Sa sa m ap di nou lajenès leve kanpe. Lajenès pran desten nou an men. Afè afè e bay moun dwa sitwayen nan bouk Janrabèl sa pa egziste. Sosyete sivil nan bouk Janrabèl pa egziste. Se yon pakèt kowonpi k ladan l, yon pakèt vòlè san kolòn vètebral, imoral, yon pakèt souflantchou. Hum. Sa pa egziste. Konbyen nan nou k goumen pou nou gon BNC? Konbyen nan nou k goumen pou èpòt, pou nou gon bèl èpòt entènasyonal Pòtaleki? Sa pou nou mande a, nou pap mande l. Non. Konbyen nan nou k goumen tou pou Jan Rabèl gon plas piblik? Nan 21èm syèk sa a, Jan Rabèl pa gon plas piblik. Pa gen nan nou k goumen. Men lè gon pitit bouk la k ap goumen, k ap mande, nou toujou di l toujou gen foli kandida, fò nou ta nou anvi elimine l. Men, se mwen se nou tou. Se sa m ap di lajenès. Pa okipe moun k ap vin di nou, nou pa vo anyen, nou itil. Nou gen plas nou nan sosyete a. E nou gen plas nou nan bouk Jan Rabèl.